Atena w ap etidye? Wi, manmi. Ebyen, Tali, w ap oblije kite Atena pou l etidye, ou konnen w poko lekòl. Wi, m ap fè sa. Mwen m antre wi. Dakò cheri. M ap vin wi, Tali. Dakò. M ap fè yon ti etidye. Apre sa, manmi, kijan w ye? Mwen la. Ou anfòm? Ou anfòm? Ou pa etidye non. Men manmi, l ap esplike m ti istwa pase. Apre sa, manmi, Tali vini la gen apeprè 3 semèn. Men, kilè li prale lekòl? Sa m pa konnen, papa w ki konnen. Kòm ou konnen lekòl te gentan ouvri lè Tali antre a tou. Men manmi, pa yon pwoblèm, dayè prèske tout moun nan Okap konnen l manmi. M pa kwè l yon pwoblèm. Epi papa w ap rezoud sa cheri. Epi lè w ap etidye, fò Tali konn se etidye w ap etidye pou l kite w etidye. Manmi, sa M p ap tolere w ap etidye, Tali chita la, w ap bay blag. Sa vle di w p ap etidye vrèman. Manmi, se pa sa m di w non. Se ke ni ou menm ni papa m nou fè yon sèl. Se ke si papa m gen pou l mete Tali lekòl, papa m ap gentan di w sa manmi, w ap gentan okouran. M poko pale de sa papa m. M pa konn sa k nan tèt papa m pou l di m de sa. Ebyen, papa m pa sousye de Tali? Atena, dosye sa twò gran pou mwen. Men manmi, se ou k ap viv nan kay ak papi m. Se ke gen bagay k ap pase mwen m ka pa konnen l, men ou menm w ap konnen l. Atena, papa w e pa la l ap viv avè w tou. Poze l kesyon an non. E kijan manmi ye konsa? Kòman manmi ye cheri? Men se papa w ki konnen ki kote l ap mete l lekòl, èske se menm kote avè w oubyen m pa konnen. Ou te ka fè chwa pou li tou wi manmi. Non, m p ap ka fè konnen tou. Pou Tali al lekòl, se konpoze w pral konpoze l. Si l pa bon, l p ap ka al nan lekòl vre. Epi tou, m pa konprann, sa mwen cho nan bay lekòl, lekòl, lekòl Tali sa. Manmi, se ke si m ale lekòl, fò Tali ale lekòl. Se pa mwen ki manman Tali, ou konn sa non. Papa w ki konnen kote l ap mete Tali lekòl, kòman fè se mwen w ap fè tèt mwen cho? Papa w pa la l avè w? Men manmi, ok, ou konn doulè pitit manmi. Kòman ou ta vle pou m al lekòl, epi pou m konn li, pou m ka fè tout bagay, epi li menm li rete anndan lakay ou, ou pa ka fè sa pou li, manmi? Atena, sa se wòl papa w, li pa wòl mwen. Men manmi ou vin pou. Epi Atena, ou kòmanse fè tèt mwen cho a bay lekòl, lekòl Tali sa. Ou kòmanse fè tèt mwen twò cho non. Men manmi, yon manman ou vin ye pou li. Kiyès ki pral, ok manmi, kiyès ki pral akonpanye l? Se ou menm manmi. Akonpanye l nan kisa? Kèlkeswa kote. On ti bebe Tali ye. Manmi kèlkeswa kote l ap reprezante a manmi se ou menm l ap ou menm k ap reprezante l. Manmi wè. Men m ap depale wi manmi. Sa fè m mal wi manmi. Jiskaprezan ou ki vle pale de bagay sa la non. Tann papa w vini, pale avè l. Epi sa Tali t ap di konsa? Ou panse m wè w vin gon jan chanje otonòm konsa kounya la, sa k pase? Sa Tali t ap di konsa? Manmi sa pa rele otonòm non. Manmi m jis vle byen pou li. Epi byen an pa depan de mwen, li depan de papa w a Tali. Sa pa depan de mwen. Si m ka pale ak papi m, fò m ka pale avè w tou manmi. Dayè se ou menm metrès kay la. Sa vle di menm lòd m ap mache sou li a, se li menm Tali pral mache. Non, genlè w vle brize liy sa tou wi. Vin bay lòd w ap pale m nan, genlè w vle brize l pase èske se mwen ki mete Tali la? Se papa w ki mete Tali la, se li k ap di m èske l ap met Tali lekòl, nan ki lekòl l ap mete l, sa w ap di m la? Men manmi, ou Epi basta, m pa anvi tande bagay sa la ankò ok. Salut Gana. Kòman w ye chouchou? Anfòm? Sa w gen? Sa k pase Atena menm? An lòt la avè w, ou pa montre l sa k pase, se bon, ban m di sa k pase. E pa la pou m kite avè w? Wi, men se nou de ki ap pale. Te montre l sa l genyen, cheri. Men kòman fè se kanmarad la li leve l ale? Ok, m pa konn sa l genyen. Pitit ou pou ou genlè w pè pale avè l. Sa pa gen pa kesyon de genlè m pè pale ansanm avè l, mwen vin jwenn nou chita, epi apèn mwen parèt li tou leve l ale. Se pa dabitid. M pa konnen sa l ye. Kòman w ye? Mwen byen. Koko, koke bik te nan tèt ou a? Mwen bliye l nan anba a, nan biwo a. Ou bliye l nan biwo a? Ok. Mesye, se bon kote w t ale, yo pran l nan tèt ou. Kote m di w m bliye l la, ou gen aksè. Ok. Dakò? Men m rantre. Ebyen ok, m pral chita deyò a m pral pran ti van tou. Dakò. Men fò m pale avèk Atena. Dakò. Atena sa kòmanse bay pwoblèm wi. Atena. Sa k pase? Manman fè w fache oubyen? Atena, m ap pale avè w, reponn mwen. Kisa w gen? Ou poko manje? Non, papa, m ka etidye leson, m di manmi m pa ka etidye definisyon yo, yo twòp, epi li t ap pale. Enbyen dakò cheri, al fè yon ti repoze, aprè sa wa retounen etidye, dakò? E Tali, kòman li ye? Li anfòm. Dakò cheri. Enbyen, antre non, mwen tande. Dakò. Dakò. Met monte. Papi, kisa k ka diferansye de moun? Kisa k ka diferansye diferans? Wi. Poukisa w poze m kesyon sa? Se pa pou anyen, èske se paske m oblije gen yon moun ki mouri pou m pa gen menm valè avè lòt moun nan? Èske se. M pa konprann. Non, ban m di w. Sa pral depan paske chak moun gon fason yo viv. Paske ou pa konn tande pale de rasis? Wi. Gen moun ki rasis. Konsa tou w ap jwenn tou gen moun ki pa rasis. Konprann? Paske gen moun depi l posede epi li santi malere, malerèz la pa nan kad li ankò. Li santi l ta nan wo nivo menm lè l konnen l soti nan klas mwayèn nan. Konprann? Gen moun ki gen, ki te malere epi yo vin gen, lè yo vin posede, yo vin pa anvi kote avèk malere malerèz, sa vle di yo gentan met tèt yo nan wo nivo. Ok, yo vin gade, ok, yo vin gade sou aparans. Sou aparans, sa vle di entèl gentan pa ka zanmi l ankò, paske nivo l pa ka pa nivo entèl. M sispèk ou gon bagay ou anvi di m. Pale avè m non. Se pa anyen non papa. Ah ben ok dakò. Yo te mande pou m te kapab fè diferans sa nan klas la. M t ap jis prepare pou m wè kisa m t ap di. Ok. Dakò. Mèsi papa. Ok. Bonè. Oh, Dominique. Oh, bonswa bèl madam. Kòman w ye? Pòt la ouvri wi, ou ka antre. Dakò, mèsi. Silvouplè, w pa santi mèt pa la? Li la wi, men li apèn antre, li fatige, l al repoze. Oh, waw. Enben ok, bon, kòm se li menm m te vin kote l, m ap tann mwen rete. Enben ok, pa gen pwoblèm. Lè l leve, m ap fè l konnen ou te vin kote l. Dakò. Ok. E, madanm, eskize m wi, m ka pran ti chita? Wi, pa gen pwoblèm non. Ok. M pa gen kè pou m di w, e. Sa k pase menm? M wè w gade anndan. Ban m di w, kòm pa dabitid. M enkyè pou mwen tou. Ban m di w, e pitit Ipolex la vin isi a deja? Wi, li la wi. M konn se bon zanmi Ipolex wi, li pa di sa? Wi, li te di m sa, men ou ki t aksepte. Wi, se pitit mari m, mwen aksepte. E ka sa sòti nan sa menm? Kòman sa m di konsa? Ou pa gen pitit? Non, ban m di w, e m twouve, lè m twouve sa dwòl, bon, pa di m ap rantre nan koze nou non, men m ka pote yon ide. Ok. Èske ti pitit la tankou, èske se yon gran timoun? Wi, se yon gran timoun li ye. E l sot gran pase pitit mwen, sa k genyen? Èske w panse l p ap gate pitit ou an? M pa panse a sa, dayè tripòt la se pa pa l li ye, tripòt la m avè l la, m pa ka mete l deyò. Kòm ou se yon moun pa tèlman fè yon gran pale ak anpil deja, men m ka di w li ka gate pitit ou an. Epi tou, ban m di w, epi tou, tout byen sa ou wè la, kounye a ou pral pataje yo an de, e pa pou ou menm sèl ak Atena ankò non. Epi ban m di w sa, ban m fè ti pale sa ankò, m pa di w sa ou mete m nan lari non madanm. Non, pa gen pwoblèm non, pa gen pwoblèm. Triplès gentan ba san, lòt sa m te anvi fè ti pale sa ankò, m pap tèlman rete tou non. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Sèlman madanm. Non, ou pa bezwen enkyete w non, m pap blo w. Ou mèt kwè m. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ok. Dakò. Yon lòt fwa. Dakò cheri, pa gen pwoblèm. Epi lè patwon an vini, di m te vin kote w. Lè l leve m ap fè l konnen ou te la. Dakò. Sa fè 2 moun ki pale m de bagay sa. Oh, hey. Ou kwè m ta fè yon move chwa? M ta fè Tali vin la, epi se nan divizyon m ta vini ak mari m. Antouka, kòm se pale y ap pale, e m pa wè Tali bon tanperaman timoun konsa. Tali. Papa. Kote w jwenn inifòm sa a? Pale avè m, pale avè m. Kote w jwenn inifòm sa a? Inifòm nan te toujou la wi, papa. E kot, tann ou pa, bon ou pa t vin ak lòt rad? Ou pa t wè l, men m te vin avè l. Kote l te ye? Kote l te ye? Li toujou anba rad mwen wi, papa. E inifòm sa e manmi m ki te fè l pou mwen lè m te lekòl nan men l wi. M vin arive pa tounen lekòl, men m toujou konsève ti chemiz la. Tande, tande, sa lakay papa w. Jan de bèy sa yo, m pa konnen poukisa w mete l, pa pouki, m pa konnen pouki. M pa konn si se lekòl ou renmen, ou wè la, ou pral aprann tout, kenpòt sa ou vle a, ou pral aprann li, dakò? Wi m tande papa. Pou ki rezon ou mete l sou ou? Ban m di w. Gen paran ki konn mouri, yo kite byen an tèm de kay, tè pou yon timoun. Lè yon granma rive mouri, e ti chemiz sa l kite pou mwen kòm byen wi papa. Cheri ou konnen Reyaksyon sa m wè a la menm touche kè m anpil. Fon ti chita m pale avèw. Papa ankò te fimen. Cheri, pa ou etone de sa? Ou konnen, se de jou an jou w ap aprann kèk bagay anndan kay la, dakò? Pa etone de sa. Non, paske ou konn di bagay sa pa bon pou sante a non papa. M konnen cheri, men se pou yon maladi ki fè m fimen, dakò? Ok, dakò, ban m di w yon bagay. Ou wè la, ou nan mezon w sa, mezon w sa, sa ye, dakò? Se sè w k ap viv ladan l, epi bèlmè w, papa w, ok? M sot andeyò papa, m pa t vini la. Non, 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 non. Ou sot andeyò, ou vin kay papa w. Sa vle di ou sipoze alèz. M dakò. Ou renmen lekòl. Lekòl deja ouvri, m pral fè tout sa k depann de mwen pou m kapab voye w lekòl, ok? Wi, papa. Ou pa bezwen enkyè kòmsi manman, m konnen w ap toujou panse a manman w, dakò? Men nan moman an la, bay lespri a yon ti espas pou panse a sa m pral fè pou ou, a sa m gen pou m fè pou ou tou, dakò? Wi, pa, men lè w ap fè yon bagay pou mwen, papa, pa bliye granpa non. Paske e granpa ki pase anpil mizè ansanm avè m wi. Ok cheri. Ok, ou wè tout sa ou gen pou fè la? Fè l avèk anpil sajès, avèk anpil konpreyansyon. Ok? Paske m pa vle pou w al fè yon bagay anndan epi pou fè bèlmè w vini avè w, dakò? Non, m pa timoun pou sa non papa. Dakò cheri. Paske pa bliye ke dam ou wè m ap viv avè l anndan an, paske se madanm marye m li ye, ok? Sa di m vle w se yon moun pou w respekte, pou w konprann tou, pou w chache konprann kiyès moun li ye, dakò? Menm jan m vle w pou w aprann de mwen menm nan, se konsa m vle pou w aprann de li menm tou, ok? Ou konnen m gen 3 semèn la pa. Wi. Mwen anvi tande granpa paske i gon moun ki rele matant Senfoni ake ton Jackson anwo a, tant dènye fi, moun sa yo gen ti telefòn. Dakò cheri, ou konn sa m pral fè pou ou? M pral oblije fè Izaki rann mwen yon sèvis pou l ka tounen andeyò pou l ka pote kèk bagay pou granpè w, ok? Dakò? Wi, l ap fè byen paske ou konnen granpa pa ka travay ankò.